Mwen, m ap redi l ankò. Kite diplomat la pale. Kite l la. Kite l la. Lage l. Lage l. Antanke pèsòn, antanke moun k ap viv, demen si Dye vle, m konnen menm si m ta pran yon grenn bal, m ap pran l pou lajistis, m konnen m te kanpe omwen nan youn nan moun ki te pale pou peyi a, m te kanpe. M ap redi l ankò. Kèlkeswa moun ki te mèt te renmen m ti mouton, m fè moun vole twòp. Bon, jodi a la, m ap redi l ankò. Depi se nèg ki t ap kraze peyi an, yo tout sipoze pran kòd. Mwen m ap site non. E Moïse Jean Charles ta sipoze youn nan nèg ki fè plis pwa la. Depi lè w te fin kite Ariel antre nan nwa, tout moun wè w. Tout moun gen yon ti zo y ap eseye souse. Mwen m p ap aksepte l ankò. Bon, nou mèt gen pwoblèm ansanm avè m. Mwen menm m p ap aksepte l ankò. Li pa nòmal. E pa Ariel lage pye l. Kounye a se kiyès ki pral rantre nan plas Ariel? Kiyès ki pral rantre nan plas Ariel? Di Ariel lage. Gran plak pran Ariel, ranplase l pa yon lòt sanwont ankò. Mwen menm m ap redi l ankò, n ap toujou nan menm bagay la. Paske politik an Ayiti se moun ki konviksyon k fè l. Fò n kòmanse gen de jèn ki kwè. Nèg la pa ka, nèg la pa ka pa menm ka pale menm epi pou n ap lage yon peyi nan men n. Nèg la pa menm ka fè yon bon fraz men n ap lage yon peyi nan men n. Menm fraz nèg la wi li pa ka mete an lòd e peyi an l pral mete an lòd. Jodi a la li lè li tan pou n sispann viv ann eseye avèk yon vagabon. Yo frape yon Mateli nan lestomak nou. Mateli frape nan lestomak nou men sa l remèt nou. Mateli derespekte nou tout pitit. Jodi a la tout pitit Mateli yo gen talan. Nèg sa yo se youn nan jenerasyon nèg yo gen talan, nèg yo ka pwodui byen. Jodi a la y ap mal pase akoz de papa yo, manman yo. Non mwen m pa ladann. Olivier Martelly milyadè, ou pa konn kote Olivier t ap travay, Olivier Martelly milyonè. Nan figi nou la. Nou aksepte l. Epi kou ti jèn parèy nou k ap eseye avanse nou bloke l nou ba li. Bann, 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 nou patisipe nan bagay kraze peyi a tou wi. N ap vote pou 1000 goud. Jodi a la m kanpe pou m di non. M kanpe pou m di non. E m voye mesaj la byen, l ale klè, l ale dwat anvan m fini. Revolisyon ap fèt. L ap fèt e l dwe fèt byen. E Ayisyen dwe edike. Nou li lè li tan pou n kòmanse sispann jete fatra nan lari. E mwen menm Bondye tande m. M poko konnen m fin bon bagay pou m lage l nan lari. M santi se. Gon lè m Sendomeng, pandan m Sendomeng, m fin gon ti vyann ki nan bouch mwen. Paske byen kote gen kote k sal Sendomeng. M fin manje l byen gon ti zo m pran l pou m al jete l malgre se yon bagay ki biyodegradab ke l ye. M voye je m, lè m gade m wè atè a tèlman atè a tèlman bagay, m oblije pran ti bout vyann nan, m lage l nan pòch mwen. Paske m pa wè okenn fatra kote m kanpe a.